ban mwen non, nenpòt sa w ban mwen m ap pran wi, sof ke gazeuse m p ap bwè avèk byè. Ok, depi w di m nenpòt sa m pral ban ou. Dakò. C'est qui? Pan degizé? Ebyen antre non. Bonswa, madam. Bonswa, kòman w ye? Byen. Ok. Chita non. Dani anndan, m ap rele l pou ou. Dani? Wi? Ton Depise vin kote w wi. Ton Depise? Wi. Kiyès ki ton Depise a? Eleman m te voye kite pou rale w la. Ton Depise w di? Men non madanm. Ok, mèsi. An sa vle di se ou menm ki ton Depise a? Wi, se mwen. Sa vle di ou pran boutèy ou ba mari m, ou ba mari m boutèy pou voye vin deranje m, epi kounyela ou pran l ou voye vin mete sou mwen ankò? Madanm, ou pa ka kenbe lestomak li konsa, li pa fè, e fouy, e fi pa sipoze met men nan kòlèt gason. Li ba mari m boutèy vin deranje m kounyela, kounya si m gen pwoblèm se akoz de li wi. Men jis mande l esplikasyon, valè ton Depise ki nan lari a gen dwa se pa li menm, ton Depise se yon granmoun, sa se yon jèn gason ki devan an la, gade l byen pou wè. Oh madanm, poukisa w met men nan kòlèt mwen? Kòman poukisa? Ou gen esplikasyon pou ban m de boutèy sa w te ba mari m nan? Pou valè bagay m fè pou ou. Si w ka met men nan kòlèt mwen jodi a, si gras a mwen. Bon ou rele, se, ok, kòman ou rele? Non pa m se Ton Davis Franck. Ton Davis la, se non misye fè la. Tout moun konnen nan zòn nan. Franck lan se non fanmi m e yo te ban mwen Franklin. Ou wè sa m ap di w la? Alò kenbe kòlèt li, w ap sakaje l pou granmesi. Sa pa fezab, li pa fè sans. Men cheri, ban m di w. Ki sans ou kounya la? Non, e pa de kesyon kòm jiskasetè m poko klè. E menm ke l te rele Ton Devise. Valè Ton Devise k nan savann nan, lè fini Ton Devise a se yon granmoun chapa t al pran boutèy la, gade, gade byen pou wè. Fè l kanpe pou wè. Non, non, men ou èske ou te di w ap montre m li, ou pa janm montre m li. Ou pa t di m bagay konsa. Antouka, m ta swete w eskize w devan l paske sa w fè a li pa nòmal. Men e pa fòt mwen, ou padone m? Wi, m padone w, m padone w, pa gen pwoblèm. Mwen eskize m, mwen mande w anpil eskiz. M panse w a eseye konprann mwen, ou va padone m anpil anpil eskiz paske li te voye w sou mwen vrèman vre men l pa t di m kòman w te rele. Paske gon mesye ki te bay mari m nan epi w te wè m nan, ou konnen tout sa k te koz. Se yon mesye, m tande yon sèten de granmoun ton devise konsa m pa konnen. Eskize m pou jan m reyaji a, m panse w. Antouka, m pa gen pwoblèm non, m padone w men eskiz ou a m te vin dèyè la, ou mèt ban mwen l, m prale. Ah ebyen ok, m pral pran l pou ou. Ebyen ok. Dakò. An palan de sa, m ap manje, m pa ofri w non, w ap pran bagay? Non, ou mèt manje. Ou pa vle? Mèsi anpil. M pa t alèz vre. Non, m p ap manje non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò. M pa mete l nan anvlòp pou ou paske m pa gen anvlòp. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, mèsi. Ebyen ok, mèsi anpil wi. Ou pa gade pou wè si l kont? M pa rete l non. Li kont. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Bon, eskize m, m mande w anpil eskiz. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Byen dakò, nan yon lòt fwa, m gen nimewo m ap ekri w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bon Dani, sa pou fè l wap e sa fè w pa ka pa pran nan moun ki pou demontre w la, mwen ta di ti nèg la wap ekri. Men non, son eskiz, son eskiz, m wont wi. Pa di m ou gentan renmen l la non. Bon, acha, ak men a mezanmi. M konnen w gentan renmen l la wi Dani, ou pa bezwen bay manti paske m konnen e jan de moun sa ou renmen, sitou son nèg fèy li ye, se nèg ki gen bann wap chache. M pa ka di w manti non. Men ou konnen, sa pral depann de randman nèg bèl li a ban mwen an. Pa kòmsi w te renmen nèg bèl li a tout bon? Non, ban m di w. Bèl li fè m wont devan nèg la wi. Alò pou m pa montre l sa l di a reyèl vrè non. Se paske l konnen m te ka pran l ki fè l di l. An palan de sa, Bèli gen bagay nan men l vre wi, men Bèli se yon chen anraje, l pap ba w lege non Dani. E vre? Ebyen kòman l ap konnen bagay mwen avè w, si sa sòti se ou menm ki di l wi. Nèg sa gon pekto pitit. Nèg sa ap mache pitit. E sitou ou menm ou renmen nèg ki gen bagay, ki gen bann. Ou konn sa deja. Lè fini lè m vin la m pa jwenn w ap. Non, sa pap rive m ankò. Ok, m ta swete sa. Sa pap rive m ankò. Antouka kite m manje non. E ou pa gen nimewo l? Poukisa? Ah monchè. Da e zanmi. Al pran ti dlo mwen lè fin a pale. Ebyen ok. Banm nimewo a wi, banm tou pran telefòn mwen. E gason. Lè vini piga m tande plenyen. Pap gen plenyen. Sèlman Bèli pitit pa jwe. Men non, sa m fè, sa m pa Bèli a regle. Ou fè m pran nèg la m tou kite zòn. Ok, m ap mete l pou ou. Ou tande l gentan mande m nimewo nèg Bèli a sèlman, kòm se de akrenay a demele yo, men sèlman m konnen Bèli p ap bay lege. Oh, apa w pale pou kont ou? Ah wi, non kòkòt. M di nèg Bèli a se yon nèg ki gen nan men l, w ap jwenn. Li vre? Antouka. Ou mete l mwen? Wi, m mete l pou ou. Ki non ou mete? Don Love, wa ekri non an. Don Love? Pa gen pwoblèm. M tou love li deja. Ok. Ok cheri. Vant mwen plen wi, m met la mwen non. Ah ou pa manje vyann nan? Ou konnen m te gentan pran yon bagay, m pa tèlman non. Chak lè m vin la ou toujou ap ofri m pa janm pran. Jodi a m te jis. Bwè dlo a non. Byen ok. Alo, bebe. Alo, Bee, m gentan ap sot kay zanmi m nan wi, vin rankontre m non. Cheri, kay zanmi w ye? Kèt cheri, e ka m di w piga, piga w soti cheri, se moun zanmi k pou vin lakay ou. M ap gen kont avè w bebe, paske w konnen m pa vle w soti. Kèt mesi. M di w, depi yon zanmi bezwen w, se li k pou vin lakay ou, vin kote w, paske kounye a ou konnen ou pa ka mache bebe. Ou konnen ou pa ka, nenpòt ti bitad ou fè, ou konnen li p ap bon pou ou. M di w sa deja bebe. Poukisa w bezwen fè m pale anpil ansanm avè w konsa? Kèt, m pa renmen sa non cheri, m pa renmen sa, sa w ap fè a. Men ki bò w ye, ou gentan soti deyò la, m ap vin chache w. E pa dat m ap chache w la non, m pa ka jwenn. Mwen m devan lakay li a m ap tann li. M ap kanpe devan lakay li a m ap tann li. Ou konnen m pa renmen sa bebe, fò pa fè m sa. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m ap vin kote w kounya la. M ap vin pran w. Ebyen dakò. Oh cheri, sa w ap fè m konsa cheri? Ebyen cheri, pa dat m ap tann ou la, m di w m kanpe la devan la, m ap tann ou lontan ou pa janm sòti, senti m fè m mal. Ou konnen m pa ka kanpe lontan. Kèt cheri, se sa m pa vle a wi cheri. Kounya w di m senti w ap fè w mal. Wi paske m kanpe lontan. Cheri, m pa vle w ba ti bòb pwoblèm non nan vant ou cheri. Enben ti mache a bon mwen wi cheri, paske w konnen. Mache a bon pou ou se vre cheri men m pa vle w fè bitad, m pa vle w nan frape pye w tan w ap mache pou w al ba ti bòb pwoblèm. Pa enkyete w bebe, paske pwochèn fwa e Dani k ap vin wè m paske m p ap ka mache ankò. Enben sa n ap fè ann ale non. Enben cheri, m pa gen pwoblèm, men m di w m pa vle w mache non cheri. Pa enkyete w ti bòb p ap gen anyen. Enben dakò cheri, fò w pran prekosyon. Pa enkyete w. Ya, bonswa. Mèsi, madanm. M ap rele w bak, m ap rele w bak. Ok? Oh! Mwen la m ap chache mesye, kote moun jwenn ansanm avè w. Ban m fè sin akwa. Sa vle di souflèt m te ba w avan yè a, li pa t sifi pou ou? Gade kòman mesye sa tounen yon espyon. Cheri, fò m di w sa, nan lavi, fòk ou oblije sakrifye tèt ou pou w ka jwenn bon rezilta. Kisa w bezwen mesye? Kisa w bezwen? Aprè w fin kraze fwaye m, ou met fwaye m tèt anba, si jounen jodi a m ka divize ansanm ak mari m, se koz nou menm, kisa w bezwen? Fò m di w cheri, m renmen w, m prè m fè tout sa k posib pou ou. Bon cheri, fò m di w sa, jodi a la m oblije vin mande w eskiz pa rapò de sa Garidjo te konn di m de ou menm yo. Bon, fò m di w sa tou, m ka konprann vrèman vre, ou ka nève pa rapò de jan m te wè w, jan m te wè w te ye a, fason ou konprann sa m di w. Kidonk, m panse ke nan moman kòlè ou ka fè nenpòt bagay. Ou konprann sa m di w? Se youn nan rezon k fè m wè w m oblije kanpe w. Paske lè m ap imajine vrèman vre, fason m wè w te tire m souflèt la, m pa wè ou menm, m pa wè sa nan ou menm tou. Kòmsi te ka atann ke w te ka ban m yon souflèt. Paske lè m ap imajine l vrèman vre, m wè kòmsi se ògèy ou genyen ki fè w fè l. Ou konprann sa m di w? Se youn nan rezon k fè m vin prezante eskiz mwen devan w. Alò, m pa konnen si w ap padone m pou sa. Humm. Aprè ou fin kraze fwaye m, ou vin lakay mwen pran pòz ou se medsen fèy, ou vini pou m padone w. An se konsa? Ou vini pou m padone w. Bon, sèl sa m ta renmen nan ou, m ta renmen w padone m. Humm, m ta renmen w padone m. Padone tèlman fasil. Bon, ou konnen ke nan moman m konn ki difikilte w ap travèse, ou konprann sa m di w? Kidonk, sa Garidjo te vin di m yo pa rapò de ou menm. Ah bon? E m pa wè ou sanble yon moun ki te ka fè sa vrèman vre. Oh! Sa Garidjo te di w konsa? Bon, m p ap ka di w li kounye a la, m pa konnen si w ap an mezi ta ban m nimewo telefòn ou. Ah bon? Nimewo pa m nan w ta bezwen? Bon, m panse ke pwochèn fwa lè m kontre avè w, epi n ap pran randevou pou m ka esplike w sa k te pase yo. Oh! Sa Garidji te di w sou mwen konsa? Ebyen, se sa m te ka di w, ban m nimewo w, epi mwen. Mesye m tounen di w ankò non. Ebyen, pran pa m nan, pou konsyans mwen ka anpè. Ebyen, sa w ap fè, w ap pran pa m nan oubyen de preferans w ap ban m pa w la? Bon, m di w, bon, sa mesye a gen pou m ba l nimewo m ba l, ou kwè m di w non m pa ka ba ou l? Men konsyans mwen pa anpè, si w pa pran nimewo m la pou m ka kominike ansanm avè w, m ap santi m pase tout jounen an yon movèz. Non, si se pa w la ou bezwen m pran, m ka rann ou sèvis la, m ka pran pa w la. Ou mèt pale. 9 27 238 91. Talè, talè, oh mesye. 9 27 238? Aprè. 85 32. Oh, konbyen chif yo gen la? Wi, 7 chif yo gen. Oh, 2, 4, 6, 8, e 9 chif ou ban m la. Ou vin ak mwen la plis. Ou di m 9 27 238 85. 38. Se kòman w rele menm? Alan. Ebyen ok Alan. Se rapèl ou. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Dat map tann li la l poko vini humm. Ap vin a a a ap vin a ap vin bo m kiyès wap bo a? Sa vle di m pa gen dwa salye w? Salye m. Tann dat sa m fè m pa wè w la yon ti flè m pote pou ou menm chans ou pa gen ou pa kite m. Oh cheri pote l bay fanm gwòs ou a. Ou vini m wè w gen madanm men gwòsè vant madanm ou kounya la m mande w pou al viv ansanm avè m ou di m ou pap kapab sa vle di se responsablite a kisa w okipe fanm sa? Non bon konnen mwen madanm mwen sa fè m te di m pap ka viv avè w. Men m pa t di w m gen madanm, men m konnen m gen madanm, mwen renmen madanm mwen, sa fè m te di w m p ap ka viv ansanm avè w, ou konprann? Nou chak t ap lakay pa nou. Bravo! Kounye a e pa nan kay ou ye a madanm ou an? Wi, wi, m nan kay avè l. Kòman w pral imajine w, pandan m nan kay a madanm mwen, kounye a pou m vin nan kay avè w? Aprè tout kòb m fin ap chita depanse nan bounda w, sa vle di kòb mwen ba ou yo, se madanm mwen w al pote yo bay pou okipe pitit ou? Non, kòb. A kisa w okipe fanm sa? Lè w ban m kòb, m regle afè pa m avè l, m pa ka regle afè pa madanm pitit mwen avè l, paske ou konn ki kòman lè yon moun gen de fi, ki danje sa gen ladan l. Kòman ou, an, lè yon moun gen de fi, ki danje sa gen ladan l? Wi. Sa menm m pote yon flè pou w la, ou pa vle pran l nan men m. Ou panse m pa t wè w k t ap voye flè sou vant madanm ou an? W ap remèt mwen tout kòb mwen yo, si e pa sa w wè, M prale, m pral jwenn fanm ou an. M ap mete fanm ou an okouran de tout bagay. De tout, bon deja ou konnen jan fanm ansent danje. Ayayay. Ou wè depi ou wè ou pa vin viv ansanm avè m, m pral lakay la, ou konnen kisa k genyen nan fanm ansent. M pral fè l fè sezisman. Ret gade pou wè. Non men m panse konsa w ap wè sa enposib tou. Kòman m ka fè viv avè w? Non cheri, ou pa t di m ou te gen madanm, ou pa t di m ou te gen madanm. Ou konnen l pa ka viv pou kò l nan kay la. Non cheri, mennen madanm ou an vin lakay, vin travay avè m lakay la. Paske e mwen k bòs ou. Mennen l vin lakay la. Sa pa t ap pwoblèm pou ta vin viv avè m lakay la pito, paske ou konnen madanm nan pa ka deplase. Ala frekan! Ou konnen madanm nan gwòs, ou menm. Ah, pa vin tou di m bagay sa tande, oh! Paske e nèg ban nou bezwen, kanmenm se ou menm ki pou deplase vin viv lakay la ansanm avè n. Gade m byen pou wè si ti blondè tankou w si w t ap ka okipe m. Epi, an palan tou, ou te di m ou gen kontak mari w, ou pa ko menm esplike m. Epi kounye a se lè sa fè bagay madanm fanm gwòs mwen. Kisa m bezwen esplike w? Ou vin lakay m, ou fin kraze fwaye m kounye la w vin di sa. Sa vle di ou gen fwaye men m pa t gen fwaye? Ou pa t janm di w te gen fwaye. Ou pa t janm, non, ou pa t ap di m ou te gen fwaye. An e konsa w wè l? W a sezi wè m pral lakay madanm ou, m pral esplike l tout bagay. Bondye fè e zanmi m li ye, ou pa t konnen. Men, m pa t bliye nimewo telefòn mwen. Ou rele Junior, ou rele Junior, ou di konsa, ou di konsa ou rele Maydji. M ap pibliye w sou Facebook pou tout kòb mwen yo manje a. Ti blòdè, e fanm ou bezwen pou okipe w. M pral lakay madanm mwen. Dèyè bann m ye. W ap rann lajan m yo ban mwen. M ap fè w rann yo tout nan tou nen w. M ap fè w rann yo nan tou nen w. Pa enkyete w. Gad kòman yon ti gason frekan mesye. Alò pou m t ap viv a mari m byen pwòp. Kounyela, kounya la men l ban m do. Li gen fanm gwòs. E pa depi dat ou fè m kanpe la m ap pale la, senti m fè m mal, pye m fè m mal. Ann al depoze m non. Bon cheri, bon konnen m pa gen machin ou di m al depoze w. M pa tande sa w di a non. Ou ka repete sa w te di a pou mwen? M di w mwen pa gen machin, ak kisa m pral depoze w? Kòman w pa gen machin nan? Ou bliye depi premye rankont nou te fè a ou te di m ou gen machin, ou se yon bòs, ou ka fè sesi, ou ka fè sela, ou pa gen machin? Bon, amwenske m ka ba w kòb pou w peye Uber sèlman. Kisa? M ka ba w kòb pou w peye Uber. Ou t ap ri m. Paske nou menm gason, lè n ap pale avèk yon fi, lè nou pa gen yon bagay, nou pa sipoze di nou gen yon bagay. Jodi a, m ap fè nou kite, m ap fè w kite. Pa m ap fè nou non, m ap fè w kite. Ou pral depoze m ak machin pa w la.